chita la, w ap denonse enjistis, w ap denonse enpinite. Poutan, konesans Bondye ba w lan, hein, tout ta mete l o sèvis de kominote w pou nou tout reyisi ansanm. Ou prefere pwofite de inyorans yo pou ka fè richès ou. Se sa a wi nou rele syans san konsyans nèg Kevin Delam nan. Ebyen guys, m kòmanse konsa se pou m vin ba nou tout enfòmasyon nou bezwen konnen sou koze ti pyès. Ke se ti pyès yo te bay an 2011, koz tranblemanntè, ke se ti pyès administrasyon ki la te deside bay jiyè 2021, ke se ti pyès yo bay la nòtrejou ki se 5 desanm 2022 an. Men guys, avan m kòmanse pote tout enfòmasyon sa yo pou nou, m ap mande nou abòne ak chanèl sa. Videyo lè n fin gade yo, like yo, pataje yo avèk lòt moun ke nou wè k merite enfòmasyon sa yo pou nou ka klere zye yo. Kòmante, kite kesyon. Nou menm n ap toujou retounen pou n ba w repons yo guys pou nou ka eklere w. Lè w gen enfòmasyon, m p ap ba w manti, ou ka pran bon desizyon. Gen yon seri de erè w p ap fè. Gen yon seri de kòb moun p ap fè sou ou guys. Se pou sa nou vini avèk enfòmasyon sa yo pou nou. Li pa t ap fè sans non si m pa salye ekip inovatè m yo, les compagnons de ra, moun sa yo, san kondisyon, yo pataje videyo nou tout kote, paske yo se yon bann moun eklere ki di yo p ap reyisi pou kont yo, paske si yo wè reyisit la d'une manière individuelle, se kòve y ap fè. Guys, meyè fason pou reyisi, se ansanm pou nou reyisi. M konnen gen moun ki t ap fè nou abi. Moun sa yo, pa t gen ti pyès, yo kontinye ap pran kòb sou nou, fè nou depanse kòb nou an ven, epi nou menm n ap rele di nou te aplike pou ti pyès, nou pa t kalifye pou ti pyès. Nou pa janm jwenn anyen. Men, se paske nou te nan inyorans, se paske nou pa t gen enfòmasyon. Nou pa t kalifye pou ti pyès. Paske ti pyès sa ki te genyen an, fòk ou te la. Hein? Nan dat ki te 29 jiyè 2021 an, pou kontinye ta viv la fizikman jiska dat 3 out lan, ou te la vre, epi ou te kalifye pou ti pyès lan. Men aprè sa, tout lòt moun ki te vin aprè, ou wè ou te al kot moun nan, li di w konsa ou kalifye pou ti pyès, se kòb ou li manje pou granmesi, ou pa t kalifye pou ti pyès. Erezman, m gen bon nouvèl pou nou jodi an. Guys, dat 5 desanm 2022 an, Sekretè Mayorkas pwolonje epi chanje stati pwoteje tanporè pou Ayiti pou 18 mwa ankò. Sekretè Sekirite Teritwa Alejandro Mayorkas, sa yo rele Sekretary of Homeland Security an, nan dat 5 desanm 2022 an, anonse ekstansyon stati pwoteje tanporè ke yo rele TPS pou Ayiti pou yon lòt 18 mwa ankò. L ap kòmanse 4 fevriye 2023, l ap fini 3 out 2024. Li di akoz kondisyon yo pa bon ann Ayiti, li bay yon nouvo TPS tou pou Ayiti. Sa vle di, yon sitwayen ayisyen ki te sou sòl Etazini an nan dat 6 novanm 2022, yo ka aplike pou TPS, sesi jiska 3 out 2024. Sa vle di y ap gen pou 18 mwa. Men fòk ou ranpli tout kondisyon elijibilite yo. Li enpòtan pou sonje aprè 6 novanm, yo p ap kalifye pou TPS. Rejis federal, ki gen pou pibliye byento, yo pral eksplike kritè elijibilite yo, delè e pwosedi ki nesesè pou benefisyè aktyèl yo, epi pou nouvo aplikan yo soumèt yon premye aplikasyon anba rezinyasyon ak aplike pou yon kat otorizasyon travay. Pou repete, Ayisyen k ap rantre Ozetazini aprè 6 novanm 2022, enkli moun ki ta anvizaje rantre kounye yo, yo p ap kalifye pou TPS. Pa okipe moun k ap fè tèt nou cho pou nou kouri pote kòb ba yo. Jan m toujou di l la, Gouvènman sa a, li pi saj, li pi janti ke administrasyon ki te pase avan yo. Li pa ba yon dèle kòmsi si w pa fè l w ap dòmi deyò. Sa vle di, ou gen tout 18 mwa sa a, men bat pou w gentan fè li, hein, nan peryòd sa, pou w pa dòmi deyò. Men mwen, si m te nan plas ou, guys, m t ap kouri fè sa pi vit ke posib. Paske, lè w gen tps, ou gen yon kat travay, ou konn sa sa vle di? Ou pral gen yon sosyal sekirite nan men w. E lè w gen yon sosyal sekirite nan men w, guys, se kòmsi w ka entegre sistèm nan. Yon nèg gen dwa gen paspò l nan men l, pa konn sa pou l fè avèk li, li gaspiye l. Alòske ou menm, avèk tps ou an, kat travay ou a ki nan men w nan, ou ka fè anpil koze, guys. Pou kesyon tps ou, ou gen 2 fòm w ap bezwen. Yon fòm ki rele I-821, I-821, e yon lòt fòm ki rele I-765. Se 2 fòm sa w ap bezwen. Ou ta wè, ou rive kote yon moun ki di li vle ede w avèk kesyon tps ou, li kòmanse ap di w w ap bezwen 1000 dola e plis, kouri! Depi l di w 1000 dola sèlman, kouri, paske w pa bezwen tout kòb sa pou gen tps. Atansyon! Travel document pa ladan non, dokiman pou vwayaje pa ladan, se pa de sa m ap pale, m pa pale de dokiman pou vwayaje. Sa se lòt koze. Ou konprann? Men kisa w plis bezwen? Se, w ap bezwen ranpli 2 fòm sa yo, I-821 e I-765. Moun w ap fil pou li an pitit ou l ye, m kwè ke kanmenm ap pitit ou, l ap gen mwens ke 14 an. Si l gen mwens ke 14 an, pou kesyon tps la I-821 nan, li bezwen 50 dola. Li pa bezwen kat de travay, kisa l fè kat de travay la, l pap travay. Sa vle di pou yon timoun ki gen mwens ke 14 an, sèlman 50 dola ou bezwen guys pou kesyon tps ou. Ou konprann? Sèlman 50 dola ou bezwen. Pa al kite yon moun koupe gòj ou pou l di w ap bezwen 500, w ap bezwen 1000 pou yon timoun ki pako gen 14 an. Si moun ou genyen antre 14 a 65 an, pou fòm 821 an, w ap bezwen 50 dola. Pou yo fè yon bagay ki rele Biometric Services pou w ap bezwen 85 dola. Epi w ap bezwen 410 dola pou kat de travay la, sa fè 545 dola. Si moun nan gen plis ke 65 an, pa egzanp 66 an oubyen plis, li bezwen sèlman 135 dola. Yon moun ki nan laj sa, li retrete, kisa l fè kat travay, li pa bezwen kat travay non. Ou konprann? Men, avèk lè l ranpli tps la, li pral bezwen yon sosyal sekirite k ap ede l benefisye de yon lòt, yon bann lòt benefis ki genyen nan sistèm nan. Aprè sa, moun nan si l ap chaje w frè, li mete sou li. Bon, oke, si w bezwen 545 dola pou tout bagay sa yo, oke, konbyen kòb moun nan pral chaje w pou l ap pale w de 1000 dola? Hein? Kisa moun nan pral fè la pou l ap chaje w plis ke sa, guys? So, si w wè, ou rive kote yon moun mwen di w, wè l ap di w, a w ap bezwen 1000, w ap bezwen 1500, w ap bezwen 2000, gen moun ki di m yo depanse jiska 3000 dola pou kesyon tps. Guys, se koupe yo koupe pòch ou. Sa vle di, ou pa t ko ap swiv The Innovators Team. Si w ap twouve nan sitiyasyon konsa, ou mèt text nou nan 754 303 80 33. M ba w garanti, tps ou a p ap koute w plis ke 800 dola. Ikonpri tout frè w ap bezwen pou imigrasyon yo, plis frè w ap peye yo. Ban m repran pou nou an gwo. Yon timoun ki pako gen 14 an, li bezwen sèlman 50 dola, paske li pa bezwen kat travay. Men, yon adilt ki antre 14, 65 an avan laj pou l te retrete, l ap bezwen pi gwo kòb li bezwen pou sa, se sèlman 545 dola. Si gen 66 an oubyen plis, l ap bezwen 35 dola, guys. Sa, se pou moun k ap gen premyè fwa. Men, si moun nan te gen deja l ap anrejistre, L ap bezwen 410 dola sèlman si l te gen deja. Si l pa t ko gen deja, pi gwo kòb l ap bezwen, 545 dola, guys. Guys, m ba nou lesansyèl de videyo, gen tout detay m p ap bay. Sa vle di, lè nou rele nan ofis la, petèt nou ka jwenn yon seri de detay paske videyo pa gen dwa two long, guys. Lè w gen enfòmasyon, ou ka pran bon desizyon. Mwen se Jules Fritz Thermidor, PDG Daily Innovators Team ki te pote videyo sa pou nou. Swiv rèv ou, rèv yo konnen chemen an. Salut, salut!